sè m renmen w anpil wi. Kounye a la nou pral gen dyaspora. Pa genyen anyen ki pi bèl ke lè w ap viv pou yon moun. Se pa tout moun k ap di w li renmen w ki vle wè byen pou ou. E pa kite m ap kite w pou sa bebe, n ap toujou ansanm. Cheri, sa e nan may ou li ye jiska prezan. Depi w fin travèse dlo a la, e pa menm bagay la l ap ye. E pa vre, poukisa e sa w panse bebe? Lanmou se tankou yon zam, se lè l pèse w ou wè l. Ou wè moun sa k touye nyès mwen an? E pou l antere menm jou ansanm avè l, menm jou. M ap pale ansanm avèk mennaj mwen an. Jis lè l gen yon bagay, l ap pase ba ou paske m oblije ale sista. Mèsi, mèsi pou konsèy ou. M ap di l nenpòt lè ou pa vle li mèt ale w ap vin detounen non detounen w ye wi. M te gentan wè sa wi, m te gentan wè gad yo detounen m sou wout mwen la. Jamini! Jamini! Oh! Jamini! Jamini! Lanmou se tankou yon rivyè depi w pa kontwole l l ap fè dega e li ka menm vire kont ou. Poukisa w fè l sa? Ou wè depi avanyè m pa vin lòt bò a, m te di w m gen kèk bagay m ap jere m ap regle, fò m te fin regle yo pitit. M resi jwenn yon kontak la, kontak sa m jwenn lan pitit, m te di w m ap jwenn jistis mwen, fò m jwenn jistis mwen. Matant, ou konnen fòk nou fè bagay sa yo rapid paske Charly non mwen matant fòk nou konnen pou yo pa pale nou mal, fòk nou bat pou nou e sa n ap regle yo, fòk nou regle yo anvan anvan Charly antere. Pitit fi m, ou pa bezwen enkyete w. Tout bagay ap rezoud byen pwòp. Ou pa bezwen enkyete w. Ou wè sa m ap jere a? Fò m fin jere l anvan Charly antere paske si m pa jere sa, sa p ap bon. Ou konprann? Nou p ap jwenn jistis nou cheri. Moun nan di m l ap mennen m yon kote. E kote sa l ap mennen m nan, li di m konsa e si m vle nan menm jou anvan m menm deplase, moun ki fè aksyon sa ka mouri. Sa w t ap fè? M di l e sa m t ap chache. Paske nou poko ka antere l konsa, fò m jwenn jistis mwen menm. E sa m te di w, se jistis m ap chache, m poko ka antere l. Pa gen moun ki pral pale nou mal cheri. Pa gen moun ki konn sa e kijan sa pase. Ou konprann sa m vle di w la pitit fi m? Ou pa bezwen enkyete w, tout bagay ap jere, tout bagay ap rezoud. M konnen. Ou wè, trè byento m ap travèse vin jwenn ou paske m konnen w ap sèl lòt bò a pa gen moun. Ou konprann? M ap travèse vin jwenn ou, pa bezwen enkyete w. M ap jere tout bagay. Dayè tou manman nou mouri. Oh bebe, pa w te la? M te la cheri. M ap fè yon ti sòti la wi. E kote w pral la? M pral regle yon bagay. Men, kisa l ye konsa pou mari w pa ka konnen an cheri? Yon bagay m pral regle bebe. Bagay la pa gen non. Bon kòm ou pa ka konnen ou mèt met moun dò la ou pa ka ou ap soti ou ap fè wonn pòt la. A bebe. Ebyen kisa li wap di m a bebe kisa li m pa ka konnen an si m pa ka konnen ou pap soti wap oblije ret la. Ok cheri m ap esplike w poukisa m soti. Ebyen di m. Malgre m konnen ou ka pa kontan, men m ap di w kanmenm. M gen yon zanmi m ki gen yon ti sè l ki mouri. Men sè a mouri mal, san malad, l annik rive konsa li mouri. Li te pale ansanm avèk mwen, kòm ou konnen m gen yon zanmi m ki fè yon seri de travay, travay yo bon anpil. M ap ede l, m ap mennen l bay bòkò a pou l kapab chèche konn, pou l ka konn kijan sè a fè mouri. Ban m di w yon bagay, ban m poze w yon kesyon. Kisa w ye? Badjikan w ye? Di m non, èske Badjikan w ye? Èske dosye a e dosye pa w li ye? Manman nou te mouri, se nan men m manman nou te kite m. Grenn bagay m pa janm bliye. Ou wè grenn bagay sa, menm lè yon jou m ta rive pou m ta ba nou do, M p ap janm ba nou do, paske grenn pawòl sa toujou grave la m. Li toujou di m konsa, sè m, men de pitit fi sa yo m remèt ou. Sa vle di nan nenpòt sikonstans, nan nenpòt sa l ye, fò m toujou ka kanpe. Li toujou di, li te toujou di m konsa, piga yon jou m abandone nou. Sa vle di kèlkeswa sa k pase, kèlkeswa menm lè si se pou m pase anba tè, pase anba dlo, pase nan kafou pou nou. Kote m ap antre menm, si m jwenn pou m antre menm nan dife, m ap antre l pou nou. Paske se pitit mwen, sa ka rive nou pa soti nan zantray mwen, men nou se pitit mwen, nou se san m. Se mwen k reprezante manman nou. Sa vle di, jan m di w la pitit fi m nan, ou p ap gen okenn pwoblèm. M pito vann dlo pou m fè w fini avèk etid ou. M pwomèt ou sa. M ap fè tout sa k depan de ou. Ou konprann? M pa pral anpeche w, w ap fè tout sa w vle. Ou konprann? Konn youn nan bagay mwen ki ban m plis pwoblèm. Wi, pale a matant ou cheri. Paske Janini pa t konn gen pwoblèm avèk m, avèk m twouve sa biza. Pandan Janini fin eksplike m yon bagay, m ap di èske Janini pa konn eksplike m lòt moun sa l pral fè, lòt zanmi l sa l pral fè. Paske m twouve sa biza. Janini annik eksplike m yon bagay, yon senp bagay konsa. Epi Janini annik santi pou sa, pou sa. Genlè pa sèl mwen menm, se pa premye moun Janini te di sa. M toujou pale nou, tèt nou di. Paske m toujou di kèlkeswa sa n ap regle pa janm kite okenn moun konnen. M pale avèk nou, m di nou imajine w. Ki moun ki. Paske nou gen ti zanmi n al di, nou gen lòt moun al eksplike istwa. M pale nou, nou pa tande tèt nou di. Ou wè sa k rive Chanelly an? Li ka rive w tou. Paske nou twò nayif nou menm timoun sa yo. Menm lè nou fè tout sa m fè, nou pa janm tande m, pliske nou wè nou pi gwo pase m oubyen tou m pa konnen paske nou konn bagay yo plis pase m, hein, nou pap tande granmoun. Kounye a ou wè sa k rive l, kounye a ou menm veye zo w. Veye zo w. Kounye a cheri e nan men m ou prale. Ou pral menm kote avè m. Ou pral sou reskonsablite m. Se mwen k pral jere w cheri. Antouka jan m di w la, n ap chache jistis, n ap jwenn jistis. Ou pa bezwen enkyete w pou mò a. Ou pa bezwen enkyete w, l ap antere trè byento. Men fò m jwenn jistis mwen. Fò m jwenn jistis. Antouka, sa k pase? Fò w manje wi, paske gade ti jo. M pa ka manje. M pa ka manje vre. Fò w chache yon bagay ou met nan bouch ou paske mò a gentan fin mouri. Li fè m mal tou. Paske nyès mwen, li fè m mal. Men m pa ka pèdi w tou dèyè l. Fò w chache yon bagay pou manje. Al gade anndan pou wè sa w jwenn pou manje non. Leve. Mwen menm. M ap vini ou mèt antre wi. Epi ou sanble pa benyen depi maten wi. Poukisa w oblije pral entegre nan sa k pa regade w? A bebe. A bebe kisa? Sa pa anyen. Ou panse sa pa anyen? Men ou gen ti sè tou. M konnen m gen ti sè. Ya m konn sa. Si se ou menm ki te gen pwoblèm. Men ban m poze w kesyon. Èske w te konn nan ki sans ki fè moun nan te mouri a? Ou te la lè l te mouri an? Ou te konn sa l te fè? Se ede m ap ede l. Nan kisa w pral ede a? E nan sa w chwazi ede? Ou pa konnen nan danje w foure tèt ou la? Hein? Di m non. Li pa gen okenn danje. Li pa gen okenn danje. Ou mèt kwè m. M pa konseye w cheri. M pa konseye w. Ou pa menm konn rezon k fè moun nan. Ou te konn sa l te fè avan k fè l te mouri an? Bebe m oblije al ede l, m pa konnen men m ap mennen l yon kote pou l konnen kiyès ki touye sè l lan. Men kisa w ye menm nan bagay la menm? Humm sa gen pou fanmi w, ras ou, jenerasyon l ye? Li pa anyen pou mwen. Bon l pa anyen pou w epi w cho ou cho ou cho nan afè moun ou pral mennen moun bay moun. A bebe ou mèt te fache m ap oblije ale paske mwen menm tou m ka nan pwoblèm nan ou menm ou ka ladan l tou. Ou ka gen yon sè w ki mouri w ap bezwen èd li menm. Sa se afè paw w ap banm la cheri. Mwen m pa konseye w ou pap ka ale. Men pap gen anyen, pap gen anyen nan sa. Pap gen anyen nan sa? Wi m oblije ale bebe. Sonje m di w, sonje m di w pa ale, ou cho nan bagay moun yo. Pa vre? M di w non, ou di wi. M oblije ale, m pa gen anyen k ap rive m. Wè, wè ban m di w bagay, wè kòm ou deside ale, nenpòt sa k pase a pa rele m, pa di m anyen, pa esplike m anyen. Ebyen tann pa gen anyen k ap pase, kisa k pral pase? Jou va jou. M ap rann li sèvis la. Jou va jou. M pa janm konnen. Jou va jou. Ebyen ok. Pa gen pwoblèm. Ok. Jou va jou. Baz, mwen m pa wè w menn. Epi m wè w yon ti jan kòmsi pal pal pal, m pa konn sa k pase menn. Sa w genyen baz? Monchè, nèg la, nèg poze, nèg trankil. M gen kèk ti pwoblèm k ap pase m se vre men ou konn kijan bagay yo deja. Pase imajine w, m pa wè kisa m te ka esplike w pase bagay yo tèlman anpil nan men m la. Men ki pwoblèm ou genyen? Sa k pase? Kisa k anpil konsa menm? Pandan w ap pale de bagay anpil baz, ban m montre w yon ti fanm. M gon ti fanm la baz. Ti fanm ou di wi. Oh! Bèl ti bagay, bèl ti bagay. Mwen ou konnen ba, mwen ou konnen mouvman bouzen m regle mwen. Gade baz. Ou wè fanm sa? Ban m, ban m. Sa move. E sa poko anyen. Ban nou ti zoom, ban nou ti zoom. Sa poko anyen monchè. M pral moutre w lòt la men. Men sa m ap lage nan men w lan baz. Men ni. Talè, talè, talè n fè sa k pi senp lan. Ban m nimewo l. Ban m fè sa k pi senp lan. Wouuu! Ban m ba w nimewo mwen. Fò w voye m moute anvan, voye m ale anvan, voye m moute. Anlè. Ou vle kraze manzè. Kraze rapid. Papa. M ap di l m ap renmen avè l. E pa menm sa menm. M ap annik manzè di konsa li menm. Oh mwen menm pou m pran yon nèg mwen menm fò nèg la gen madanm. Epi e dyaspora m bezwen. Sa vle di m p ap fè ni 2 ni 3, m ap annik vini m di manzè e dyaspora w ye. Epi nou vin isit, ou konprann? Epi nou vin isit an pasan e bay, vin ba w plezi. Men fò w ta jwenn machin wi papa. Pa fè machin nan pwoblèm wi la. Fò w ta jwenn machin wi, men gentan konnen dyaspora, yon dyaspora pa ka atè a la pou vin sou 2 zago w. M gon patnè m, m gon patnè m gen yon machin m ap tcheke l. E wi? E m pral vire a manzè, bay manzè boul plezi. Rèd! Rèd baz. Fin pale. Map banm baw nimewo manzè. Mete mete nimewo a mwen. Ok. Met nimewo l. Met nimewo a papa. Wè aktyèlman la. Sa misye genyen? Black! Ou pa kite m fin non men! Gade yon kaka. Sa misye genyen la men? Gade yon kaka. Pou sa misye leve kouri la gade moun pa mal pou fou mesye. Sa misye genyen? Gade yon kaka. Sa misye genyen? Fin non men!